Mwen kite Pòtoprens, menm fè 8 an, 6 mwa penitansye nasyonal, men m poko gen 2 zan depi m lage. Ok? Sonsonn se youn nan nèg ki te konn ap pote manje pou Makenson, youn nan kidnapè notwa peyi a konnen. Sonsonn nan w ap di a, se Sonsonn. Se kòman misye rele ankò? Misye se. Nèg ou wè Miskaden tiye w tande gen pale anpil pou li anba. Vrè non misye se Paul Jean Yves, alyas Sonsonn. Egzakteman. E misye se, men ou konnen ak Sonsonn nan m plis abitye. Ok, ok. Tande frè m. Sonsonn se yon nèg ki te konn ap pote manje pou yon kidnapè ki te fèmen nan prizon penitansye nasyonal ki te rele Makenson. Makenson se yon eleman mens, wo, ki fèmen prèske nan tout kare penitansye nasyonal e misye se nèg Fondèblan. Ok. Makenson non? Monchè, lè m lage 2021, lè m lage oktòb 2021, men m pral rankontre avèk Sonsonn toujou nan fen oktòb ki pral 27 oktòb pandan m vin fè yon kat nan jimnazyòm. Ok. Sonsonn, baz Sonsonn se bò etnoloji kote plis kidnapin pase nan Pòtoprens. Men m toujou wè misye la, mwen konnen mwen menm m pa t ko ka antre kadyak paske Miskaden te la men m toujou dòmi. M fè jounen Chandmas m al dòmi sou ban lopital jeneral. Men poukisa w pa antre kadyak apre w fin jwenn liberasyon apre 2 zan liberasyon w? Tande sa m di w la wi, mwen di w mwen fè 8 an 6 mwa prizon. M pa t gen pwoblèm avèk lakay mwen, men atansyon, ou konn moun andeyò gon jan yo gade w zanmi m. M se timoun nan zòn nan wi. Mwen di, hum mwen pa vle rantre paske m pa konn kiyès ki ènmi m, kiyès ki zanmi m. Mwen di m pa vle pou yon nèg al fè yon kou dwèt sou mwen, pou nèg la al fize m kòm yon ansyen prizonye, nèg la va panse se yon gang ke m ye pandan se tan m pa nan anyen mwen. Ou konprann? Se sa k fè m pa janm rantre. Men, afè moun ap di Muscadin touye yon inosan, jamè, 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 jamè. Ay Paul Jean Yves alyas Sonsonn nan, ke komisè Muscadin di l se manm gang 5 segond ke ti. Egzakteman, misye se antèn li ye, se antèn 5 segond mon frè. Ok, ok. Se antèn 5 segond. Ban m eksplike w byen. Ban m eksplike w byen. M pa nan fè voye moute, ban m eksplike w byen. W ap tande m? M pa, e pa moun ki di m vin di sa. Mwen di w sa ankò, si Muscadin pa anba m ap desann kounya, men l poko ka pa anba paske misye pa fè abi. Chak jou jenòm sa, chak lè m toujou wè l bò etnoloji a. Men lè m wè misye bò etnoloji, men m toujou vin chita la epi m toujou ale, men kounya mwen fèmen kay mwen, m tou al lakay mwen. Ou konprann mwen byen. Kounya s on lè, Sonsonn nan di m, sa w ap fè la baz? M toujou wè w chita la menm. Poukisa w pa chache yon gwoup w ale? M di o, kòman, non, m di kòman gwoup la? Se di pa bon non baz monchè. M di jiskalè m poko janm konprann non zanmi m. Se di sa yon gwoup gang w ap. M di a monchè, respè sou vou m di wè, an gèt manman w tande papa. M pa janm panse gang ou te ye. Apa misye vòlè l te ye. Men m te konn pale avè l. Epi m non m pa t konn pale avè l lè te sou jèn sa e manti m ap fè. Malgre w te konn wè misye konn ap vin wè yon kidnapè anndan penitansye nasyonal men ou pa twò kwè si misye te nan gang. Kòman? Mon frè, lè w nan prizon zanmi m, ou ka ap dòmi menm kote a yon kidnapè zanmi m. Ok. M pa konn si w konprann sa m di w la. Ok, ok. Penitansye nasyonal pa gen klas. Lè nèg la vini, nèg la ka antre nan yon selil menm kote avè w, l kouche l dòmi. Nèg la ka manje ansanm avèk ou, men atansyon, konn liy ou menm. Ok. Kidnapè sa a te konn fè misye achte dlo pou mwen wi. Misye te konn ap bay kidnapè sa a apèl videyo, m ap gad vizaj misye trè byen. E lè m sòti, misye konnen m trè byen tou paske m te konn pale ak misye. Men m pa t konnen misye se te yon gang li te ye lè l te la. Èske w konprann mwen byen? M konprann. E lè misye vin ofri w pou antre nan yon gang, e lè sa w vin wè misye se yon bandi li ye. Ou pral konnen misye se gang gang li ye. Men m konnen Mackenson nan lè l lage se vilaj la ye, se yon vòlè l ye. Ah, Mackenson nan jwenn liberasyon l? Mackenson jwenn liberasyon monchè, l tou antre vilaj monchè. Misye Sonson vin tounen antèn nèg sa yo kounya monchè. Kounya la menm, se pandan misye jwenn mwen sou Chandmas lè misye di m antre nan yon gwoup la m di w a misye ap joure, misye ap di m yon ti jan parèt sou misye. Kounya gon yon patnè m ki di m monchè pa pede ale bò etnoloji, m di mwen menm misye pa ka fè m anyen paske men m pa nan nan sa vòlè sa yo mwen menm. Epi m tou lè m pa gen anyen m ap fè m tou pase sou Chandmas. Misye gen dwa wè mwen l pa rele m oubyen si l santi m yon ti jan twò bagay pou misye gen dwa salye m paske misye konnen m konnen l men m pa konnen si nèg la se vòlè. Ok. Ok. Men m te pou bò etnoloji a men se chak fwa Sonsonn la toujou gon zak k ap fèt. Chak fwa Sonsonn la depi w wè l vini gon zak ki pou fèt kanmenm. Men misye lye avèk 2 gang. 2 gang e youn rele Lobo youn rele Ari Nikola. E nèg sa yo e vòlè yo ye penitansye nasyonal. 2 gang sa yo kòman yo rele? Youn rele Ari Nikola, youn rele Lobo. Ok. Men si w lage l kounya, nèg sa ap konn se mwen menm, lavi m ap an je, ou konprann? M konprann. Se sa k fè m di w, itilize dè prekosyon, èske w konprann? Non, non, m p ap lage non. Bon, ban m di w bagay. E, alò, daprè ou menm, ansanm de moun k ap di sou rezo sosyal yo kòmsi Muscadin se yon inosan l pran, ou menm ou konn Sonsonn nan trè byen, misye pa inosan. Se yon meyè gang, tande frè m. Ou wè kou Muscadin fè la? M poko janm kwè Muscadin tire yon gang, yon bon gang ke misye. Bon wè bon etnoloji pral rale yon souf la. Ok, misye se antèn li ye la. Ok. Monchè se avanyè, Alo? Ou mèt pale, m ap tande wi. Se avanyè, epi m ap gade rezo a byen, m di kèt, sa se pa ti Sonson. M di gade kaka mesye, apa se misye Muscadin touye epi m tande nèg yo ap di m se yon inosan mesye. Ou wè moun ki pa konnen, papa l gen dwa pa konnen wi frè m. An, Fanmi l gen dwa pa konnen anyen wi. An, fanmi misye k ap kriye a, e, daprè ou menm fanmi an gen dwa pa konn si misye nan gang vre? Nèg la gen dwa pa konn si nèg la se yon vòlè l ye monchè sa w pral tann la a. Ok. Men fanmi misye pa bezwen kriye. Wè pa moun rezo sosyo pa bezwen nan di anyen dwòl. Vòlè Muscadin touye. Vòlè wi frè m. E pou vòlè m ap ba w la. Wè menm mwen m pa nan di voye moute sou moun dabò m di Muscadin se pou yon nèg m twò renmen l men m renmen l yon bò. Ok. Paske misye se yon nèg ki trè agresif, li p ap kenbe w pou l poze w kesyon, men li pa deranje m konsa mwen menm. Paske se yon peyi gang li ye, se sèl mwayen l ka defann yon moun. Men misye pa fè move kou, touye move moun. Petèt misye touye yon bon bon grenn misye touye la. E m ta renmen yon nèg vin an defi. Mwen menm, banm di w Volclaire, kòm m pa la Morvan, men ou konnen m pa gen nèg m pral rele eksplike bagay sa. Men si m te gen telefòn komisè a, m t ap eksplike komisè a, m t ap di komisè ou wè nèg ou tiye la, ou tiye youn nan meyè gang ki egziste sou latè. L ap tande sa w ap di a zanmi m. L ap tande sa w ap di a. Anben, meyè gang komisè Muscadin tiye, pa m di w komisè Muscadin se pa yon bon l bon pou mwen, pou mwen menm, men l bon yon kote. Li pa bon pou mwen yon bò, men l bon yon bò. Èske w konprann mwen byen? Depi lè l komisè a, m pa janm al anba. Pa janm ale, m lage m ta al lakay mwen, m pa janm ale. Ou pa janm ale? Si se pou sa la pou l ale a la, ke Muscadin ret la pou nou kontinye ap tiye gang yo. Men ou menm ki te fè 6 mwa prizon an, e poukisa yo te arete w? 8 an m di w, 8 an 6 mwa pou eskwokri. Oh! Ou fè 8 an 6 mwa prizon nan Penitansye Nasyonal. Men poukisa yo te pran w? Pou eskwokri. Ou mèt ale sou tout Facebook, e mwen k ap mande èd pou m nan fèmen kay la, e mwen menm sou tout Facebook. Men, kabinè mèt Mario Beauvoir k libere m nan prizon. M pa e pa pou gang, pou eskwokri. Yon dosye bours d'études internationales. Ok. M se timoun atè a la kadyak mwen menm. Videyo m sou tout rezo sosyo. M te ap mande èd. Lè vagabon sa di m antre nan gang lan, mwen m te joure li mwen menm e èd m te konn ap mande mwen menm. E tout nèg anndan konnen m. Tout nèg penitansye konnen m, sa m ap di a la yo konnen l. E yo konn Mackenson trè byen. Ok? Ok. E si yon nèg pral di m komisè Muscadin touye yon inosan, vin avèk prèv. E mwen menm si te gon pwosè m t ap sèlman, m t ap sèl temwen nan sa. Se yon ansyen prizonye m ye, m konn misye trè trè byen mwen menm. Pa gen moun ki pral pale m de Sonson. Ou konn misye byen. Zanmi ou pa tande sa m di w? Ou pa tande m di w Muscadin poko janm touye yon nèg ke yon gang li tiye la, ke gang Sorel tiye la? E mwen k di w pawòl wi frè m. Ou konn si m pa rele l yè nan telefòn pou m di Morvan monchè, m pap ka kite sa pase konsa. Mesye, enfòmasyon an klè Muscadin touye yon antèn gang. E misye se yon gang li ye menm. E se sur e se sur. Ok. Ok. Misye pa touye yon inosan. M pa di misye pap touye yon inosan non, men misye poko touye inosan nan nèg misye pran la. E tout moun kap pale la e manti yap bay. Wi, nou ka konstate tou, nou wè Jòj Tousen an, pa gen okenn moun ki rele pou di misye pa bandi vre. Mon frè, banm eksplike w ba. Kiyès? Jòj Tousen ke komisè Muscadin di li te jwenn Paul Jean Yves te akonpanye Jòj Tousen anndan lopital Boniface Fondèblan. M pa konn si lòt moun gang non, men m pa konnen non mwen. Ok. Men nèg misye te konn ap pote manje bay la. Se nèg Fondèblan li ye tande. Se avanyè Morvan ap dim ti nèg sa yo touye a e moun Fondèblan li ye tou. Oh! Mackenson nan ki te anndan penitansye nasyonal nan epòk la e moun Fondèblan li ye. Nèg Fondèblan misye menm m pa konn si se frè, si se kouzen, si se tonton, si se anyen li ye pou li m pa konnen. Ok. E se a e yè map konn ti nèg sa yo touye a t nèg Fondèblan. Men èske w okouran tou Sonsonn sa ki se Paul Jean Yves ki komisè Muscadin te mete atè a, èske w konnen misye e nèg Kadyak li ye tou? Nèg bò lakay ou? Nèg bò lakay mwen ye? Wi, yo di misye nèg nan Brevil, nan Kadyak. Nèg nan Brevil? An verite, an verite, m pa janm poze misye kesyon, m konn nan Brevil trè byen, mwen Brevil lakay mwen ye wi. Paske yo di misye, 2 pitit misye yo, manman pitit manman misye prèske nan Brevil l ap viv, dèyè do nan Brevil. Kè, ok, ok, ou mèt di e Jildèk di. Moun yo pa ka pa konnen m, di e Jildèk di sa. Ok. Ok. Men, èske w konnen, èske w pèmèt mwen pibliye son, anrejistreman sa n pran an? Monchè, se paske se sèlman non m ki ladan l. Alo? M ap retire non, m pwomèt ou m ap retire non an. Se sèlman non m ki ladan l. Men aprè sa, pa gen anyen ankò. Sa kote non w ye, n ap retire l. Se dakò? Wi, sèlman sa pou fè pou mwen. Aprè sa, pa gen anyen ankò. Pa gen pwoblèm. Vwa m sa pa enterese mwen, donk pou defann komisè a, pou defann byennèt Miragwàn, li pa yon pwoblèm. Trè byen. Pa gen. Mwen menm mwen se nèg anba. Pa gen pwoblèm. Mwen menm mwen se nèg anba. Men m poko ka desann, men se pa sa k pou di ke pou m aksepte lè yon nèg ap site non misye konsa. Mwen m se yon nèg m renmen l. Ah, ou just, a di on bò ou renmen komisè Muscadin, yon lòt bò ou pa twò renmen l paske ou pa vle desann, epi popilasyon an al lonje dwèt sou ou mal, aprè pil tan prizon sot pran. Men kòman m renmen misye. Mwen menm mwen se nèg anba a Afè bagay gang, mwen te gon gwoup gang, m te gon bon patnè, misye leve, m leve, non men misye te rele Merilas anba, ki te vin fòme radyo. Ah, men Merilas e patnè w li te ye? Merilas se kòmsi m ta di w m leve timoun nan men misye wi. Oh, m sonje Merilas, Merilas te gen. Men lè m anndan pou m tande misye nan gang, lè yo fizye misye, m kontan. Ok. M kontan, paske anba a pa konn gen bagay sa yo ladann. Mwen menm se timoun anba m ye, m leve nan pè ti chanpyona kadyak tout jounen pa konnen. Depi w di Jilbè pa konnen ki sa pa konnen. Ok. Sof ke m deyò lontan, sa ka rive la yon dwa yon ti jan ekate l de lespri, men mwen menm anba tout m anba nèt. Men pitit, ou gen pitit a madanm ki bò y ap viv? Anba a oubyen? M pa gen timoun anba. M pa gen timoun anba. Ok. M pa gen timoun anba. Men m se timoun anba. Tout nèg konnen m trè byen. Pa gen nèg ki pa konnen m. Men Muscadin se yon bon tou. Mwen menm se lè misye ap etenn souf nèg yo konsa. Paske anba a menm pa e lakay mwen li ye. Ke l ouvè ou non e lakay mwen li ye. Trè byen. Men bon, m pa renmen misye. Misye se yon nèg ki trè agresif. Sa vle di nenpòt nèg ka dekole dwèt la, misye blaw. Ou ka pral koze sou inosan. Men m pa gen pwoblèm ak sa, m chwazi rilaks mwen nan Miragwàn. Nan fout Pòtoprens, m poze mwen, m pa nan endòl, m poze. Men misye poko janm fè erè, ok? Misye poko fè erè. Men pa t gen okenn moun anndan prizon ki te enfliyanse w pou w antre nan gang? Ah, bagay k ap fèt toutan, monchè, bon, m te konn di sou tout rezo sosyo, monchè, yon pakèt malandren pa gen anyen pou yo fè, ap di monchè, antre nan tèl gwoup, antre nan tèl gwoup. Men mwen menm, m p ap janm antre nan yon bagay konsa, paske m pa yon vagabon menm. M pa janm leve m te jwenn fanmi m nan yon salte konsa, zanmi m. Ok. E se sèl mwen menm nan fanmi m ki fè erè k al antre nan prizon menm. M pa t gen fanmi m ki nan bagay prizon menm. Papa m se yon malere ki te konn ap travay tè, k ap fè anpil efò avèk vi l. Se sèl mwen menm ki fè erè nan vi m k antre nan prizon. Men ou te estime ke yo te fè w abi nan 8 an prizon 6 mwa sa w te pran an? Egzakteman. Se yon dam ki byen ansanm avèk mwen epi ki akize m nan yon dosye, fè m fè anpil tan sa avè l. Ok. Ou konprann? M konprann. Fè m fè tout tan sa, men m pa t nan yon dwòl, men pwoblèm ki vin pase, se m pa mal lakay mwen. Se pa rapò avèk, ou gen dwa li rive anba la, nenpòt moun annik lonje dwèt ase. E misye ap tire. Ok. E depi m tiye w, l tiye w nèt. Ok, ok. Men, m pa gen pwoblèm avèk sa, non. M pa gen pwoblèm ak tiye misye ap tiye moun. Men sa misye tiye la a, misye poko tiye yon inosan. Ok? E m mete yon nèg an defi pou di m kote misye inosan. E misye poko inosan. Kounye a, kisa w ap di avèk ansanm de moun k ap di li inosan yo? Kisa w ap di avèk fanmi l ki pran rezo sosyo k ap di, bon, misye se yon inosan li ye? Men sa m ap di. Dèfwa, lè yon manman gen yon pitit, ou pa fè santiman timoun nan, ni ou pa diskite pou li tou. Ok? Mwen menm kote m ap pale avè w la la, m se pitit yon malerèz ak yon malere. Lè m te nan prizon, lè moun lakay mwen, lè yo rele yo di ke mwen menm mwen te nan prizon. Men manman, papa m, se mwen ki koz misye mouri, lè m fèk arete. Ok? Sezisman. Se ke, egzakteman. Men, dirèkteman, yo pa t kapab di èske m pa fè l oubyen m fè l. Se sèl lajistis, lajistis ki te kapab detèmine lakoz yo. Men kite m di w byen, mon frè, kite m di w byen. Mwen menm, chak paran dwe konn sa. N ap viv nan yon moman la, jèn gason an bezwen bèl tenis, jèn gason an bezwen bèl pantalon, li bezwen bèl mayo e paran l pa ka reponn li. E dèfwa paran yo demisyone tou. Lè yo wè timoun nan vin lakay yo avèk yon bèl tenis, li sèlman chwazi yon manti l ba yo epi yo aksepte. Paran an ap pran lajan nan men nèg la, l pa janm mande l ki kote l sot avèk li. Mwen menm m ap di chak moun ki sou rezo sosyo yo, aprann fè ekilib, aprann chèche konnen plis. Muscadin pa yon moun fou, e misye p ap yon moun fou. Dabò misye se yon avoka pwofesyonèl ki nan yon pwofesyon k ap travay. Muscadin pa tiye yon bandi, men nou ka pa, li pa touye yon inosan di. Olye pou n ap di se yon inosan misye touye a, eseye chèche konnen. M ap di tout paran misye yo, misye pa t ba nou aktivite l. Nou te gen dwa panse gen yon timoun nan men l. E si misye se nèg ki sòti menm nan Danbrevil, petèt misye mouri la. Misye mouri, men atansyon, misye pa yon inosan. Pa gen moun ki peye m pou m di sa m ap di a la. M pa vin defann komisè Muscadin. Talè Muscadin kapab pi bon pou mwen olye ke l pa bon pou mwen. Men gon kote l ap bon pou mwen si l rete toujou. Paske sa misye ap fè a, misye avantaj tout yon popilasyon, tout yon peyi. Paske se sèl Miragwàn avèk petèt lòt kote ou jwenn sa ladan l. Mwen menm, misye pa inosan. Ke fanmi yo kontinye pa kriye, rete kalm. Si yo gen lòt pitit, ba yo plis edikasyon demen pou yo pa tonbe nan obstak sa. Non, misye pa inosan, e misye pa inosan, e misye p ap inosan, e misye mouri pou vòlè.